Yes, yes. Bon, kòm nou konnen l deja, non pa m se Peterson Pierre. Men tout moun konnen m sou non Gates M. Maddox. Nan gwoup Favor Nines la. Ya vu? Pou chante, m ap chante, m ap chante lontan. M pa menm ka di depi kilè. Paske m pa vle fè manti pou m di se depi m timoun. Paske depi m timoun m ap chante mizik atis. Adorasyon gen nan kè m, mizik sa yo sitou. T-Vice, m te tou timoun. Men m vin antre nan mizik sitou lè m antre legliz, m te nan koral gospel. M aprann chante, m aprann metrize vokal yo, nòt vokal epi m pran tout nòt epi m mete m nan mizik, m chante. Epi m vin chwazi antre nan fon gwoup ansanm avèk lòt 2 frè m yo ki se nou 3, ki se les trois Favor Nines la. Epi m kòmanse chante, fè mizik pou moun, pou love, e pou lanmò, trajedi k pase nan fanmi, nan mitan fanmi nou, nou fè mizik pou sa epi nou antre nan mizik afon. E n ap goumen toujou pou nou wè sa n ka fè. Bon, kijan moun lakay mwen wè m nan mizik? Anpil nan yo kwè nan mwen. Anpil nan yo kwè nan mwen, men manman m toujou pa vle bagay sa yo pou nou. Kòmsi yo di mizik se pou vagabon, sitou pou rap. Oh, se moun lari, bagay sa yo, se anndan legliz pou nou rete. Men, plis manman ap tande m k ap chante, se plis li wè ke sa l ap di a se pa vre. Nou chante, yo apresye mizik yo, lè m pataje yo ba yo, lè yo tande l, se vrèman avèk anpil kè kontan. Manman m, frè m, sè m ap tande m k ap chante. M kontan tou, paske yo fyè de sa, yo kontan de sa. E sa fè m plezi tou pou m wè y ap bat bravo pou sa m ap fè. E bon, se yon rèv li ye tou. Manman m renmen lè pitit li gen yon objektif, yon rèv. Epi, li di, bon, si se rèv ou, si se pwojè w, si se sa w vle fè, kontinye ladan. Epi, lè w vle, epi lè pòt la ouvè pou ou, pou w pase a, w ap pase. Men se travay pou travay plis, se kontinye pou kontinye fokis sou sa w ap fè a. Youn nan pi bèl mizik, youn nan pi bèl mizik mwen fè. Kyèt! Tout mizik yo bèl wi men. M te gon zanmi m ki te mouri, misye te rele Fefe. Epi lè misye mouri se te yon bagay ki te vrèman grav. Mizik sa rele lanmò mechan. Mwen panse se youn nan pi bèl mizik mwen fè. Paske mizik lan se te tout nanm mwen m te met ladan pou m te chante l. Paske lanmò a te frape nou trè di. Men si m ap di yon pi bèl mizik nou fè an jeneral, gon mizik nou fè la ki rele Se pa pou mwen, se youn nan pi bèl mizik nou fè. M te nan yon twoup ki te rele Zele Ayiti. Zele Ayiti, Zele Ayiti te sòti ansanm avèk nou Okap. Epi, n ale Okap. E nou pèfòme yon kote ki rele Las Vegas. M chante avèk yon patnè m ki te rele G Dezòd. Big up, misye se yon bèl grenn atis tou. G Dezòd t ap pèfòme, nou chante. Menm ke m pa t fè, m chante mizik pa m, m pa t pèfòme pwòp mizik pa m, men anbyans lan te vrèman mèvèye. Kòmsi n ap vibe, nou just chante ak nanm, ak kè, nan mitan lanmè sitou. Se yon bagay ki te trè bèl. Tout moun t ap rele anmwey, bat bravo pou nou. Se yon bagay ke m p ap janm bliye. Se youn nan pi bèl eksperyans m fè nan mizik. Pi move eksperyans mwen fè nan mizik. Ah, m pa fè move eksperyans nan mizik paske depi m ap chante tout moun toujou byen akeyi m, tout zanmi m, fanmi m toujou byen akeyi m. M pa fè move eksperyans nan mizik non. Sof ke m sonje gon bagay ki te pase lè m te legliz, m t ap chante, m monte sou sèn pou m chante, m bliye mizik lan. Maestro a pa sonje mizik lan, mwen pa sonje mizik lan, nou youn pa sonje sa nou pral chante a, sa nou pral fè a. E nan aprè, m desann m al pale a misye, misye di l pa sonje mizik lan tou, m pa sonje mizik lan. M te vrèman wont, tout moun ap tann mwen chante, yo, m pa ka chante. Epi, m di kyèt. E lè m rete, m chante yon lòt mizik. Mizik m ta pral chante a, m bliye l, m chante yon lòt mizik. Men m te gentan trè mare. Kòmsi tout moun ap gade m yon fason. Misye moute sou yon chè, li pa konn sa l pral fè a. Sa l vin fè la a? Kòmsi, ou konnen kijan Ayisyen ye deja, y ap jije w. Se pi move eksperyans. Videyo yon sèl. E videyo sa se yon videyo, oh, big up, Lilef Production. Se yon frè m ki te fè videyo sa. Mizik sa rele Sove Peyi Mwen, men se yon bagay ki te gen rapò avèk konkou mizik ki te rele Swiv Tras Christopher Laroche la. Se yon mizik Christopher Laroche ki te rele Sove Peyi Mwen, nou re-entèprete refren an, aprè sa nou fè vès pa nou ladan. Se videyo sa nou te fè. Se yon bèl videyo ki trè gen rapò avèk kilti ayisyèn nan. E kote m nan jaden, tout bagay sa yo, m ap makònen ak timoun lekòl, anpil bèl bagay ki te fèt. Jete kafe pou sa nou pa wè yo, ou konnen. Se sèl videyo sa ke nou fè. Se videyo ki rele Sove Peyi Mwen an. Se sèl konkou sa m ap di w non. E malerezman, m pa t sòti ganyan. Men, m pa t genyen nan konkou a, men pou mwen menm m te yon ganyan paske mesaj la te trè pozitif, videyo a te trè pozitif, e m te renmen eksperyans lan. M te santi m genyen, menm ke konkou a, nou pa t genyen nan konkou a, men m te santi m trè, trè chanpyon. Objektif mwen nan mizik, depi m piti m gen yon sèl rèv. M vle chante avèk Christopher Laroche, m vle chante avèk Wyclef Jean, m vle chante avèk Eddy François, m vle chante avèk Jean Bernard Thomas. Objektif mwen nan mizik se pou m vin yon gwo atis, vin yon gran chantè, pou tout moun konnen m. Pou tout moun ap di kyèt, sa se Guetty ki la wi. Ann al kote, tout moun ap vini ap vin antoure m. Men pou chante sèlman pou Ayiti, pou lanmou. M pa vle denigre pèsòn nan mizik. M pa vle preche okenn mesaj negatif nan mizik. Se rèv mwen sa, se pou m vin yon gwo atis nan mizik e pou m trè pozitif. Men fòk rèv mwen reyalize tou, sitou Christopher Laroche, Wyclef Jean, Eddy François, Jean Bernard Thomas. Se rèv mwen sa menm. E Dener Ceïde tou, m pa ka bliye lejand sa vre. Se non m sot site la yo. Christopher Laroche, Wyclef Jean, ki son gwo tonton lejand, Dener Ceïde, Stanley Georges, paske tep vokal mwen gen anpil rapò avèk misye, m te konn tande misye anpil lè m te piti. M renmen atis lan, depi lè misye vin nan mizik se li m pa sispann tande tou, nan tout atis m ap tande yo. M renmen Gazzman Couleur. M gen anpil moun k ap fè bagay pozitif ke m renmen nan mizik. Stil mizik m renmen se R&B. Men m renmen reggae tou. M renmen reggae, m renmen konpa. Sa m chante byen se R&B, reggae tou. M fè dancehall latino trè byen tou. Gon mizik m fè ki rele Tantasyon. Se yon mizik ki gen rapò avèk yon moun, yon gason ki renmen avèk yon fi ki damou fi a, men ki ale nan yon ba, ki pantan sou yon lòt fi k ap fè l tout, k ap rale l, k ap ba l feeling, k k ap ba l tiz epi nèg la tante. Mizik sa rele Tantasyon. Mizik sa di, pa fache, pa joure, cheri se ou m renmen. Pa move, pa boude, ou konnen sèl ou m genyen. Pa fache, pa boude, cheri se ou m genyen. Wi m tante, wi se vre, paske mwen se imen. Babe pa fè kòmsi w pa wè, se manzè fè espre pou li tante mwen. E m vle di kèlke mo, men p ap dènye mo. Yo, m vle gon peyi pou m viv alèz. M vle gon yon jenès ki edike. M vle gen yon ekip granmoun ki prè pou kenbe men nou, ki asepte rèv nou. Nou bezwen sa, nou menm lajenès. Nou bezwen moun kenbe men nou, nou bezwen moun ba nou direksyon. Men ke anpil jèn kounya manke edikasyon, yo pa respekte granmoun, yo pa vle aprann. M t ap kontan si tout jèn sa yo deside kite mouvman sa yo vle a, sa ap mennen aktyèl la. Kòmsi yo rayi pwòp tèt yo nan yon fason ke yo pa wè sa. Lè yo panse y ap byen pase, poutan e pa vre. Nou ka renmen, nou ka fè bagay ki pi bon ke sa. Aprann etidye, e renmen granmoun, respekte timoun parèy nou, respekte granmoun parèy nou pou nou ka gen plis laj toujou. Paske n ap gade kounye a, ti jèn yo tonbe pi rapid. E yon nèg ki gen yon rèv, ou ta renmen reyalize rèv ou, se travay, etidye, goumen, pa sispann reve, reyalize rèv ou a jan w wè w ka reyalize l la san fè anyen negatif. Se si yon sachè dlo w ka vann pou rèv ou ka reyalize, vann li. Vann dlo nan lari a pou rèv ou reyalize. Si se travay ou ka al travay mason, latè, whatever sa li a, travay. Pou politikman palan, m ap mande leta aprann envesti nan peyi nou. Nèg politisyen yo ki ap fè kòb k al depoze aletranje, envesti nan peyi nou, nou bezwen sa, nou bezwen jaden, nou bezwen wout, yo, nou bezwen lekòl, linivèsite. Peyi nou an bèl de sa, sinon peyi ap kraze plat. So, ann renmen peyi nou, renmen tèt nou, epi kwè nan rèv nou, chak ti jèn k ap viv. Respekte granmoun, respekte tèt nou, respekte ti jèn parèy nou, epi n ap viv pi lontan tou. One love. Perfect.